Se avèk anpil lanmou pou mwen envite chak moun ki poko bay Jezi Kris lavi yo. Si ou poko bay Jezi Kris lavi ou, fè sa kounye la. Pa kontinye di m ap fè sa demen, paske pèsòn pa konnen sa demen ap pote. Jodi a se jou pou pran desizyon ki ka chanje lavi w pou tout tan. Pa gen pwoblèm pou ni kiyès ou ye oubyen ni chemen ou te konn swiv. Kit ou te enplante nan nenpòt relijyon tradisyonèl oubyen tout sa ou te konn pratike, Jezi p ap jete w pou sa. Li rele w ak bra louvri, epi li tou pare pou padone tout peche w yo, geri kè w, epi ba ou yon nouvo kòmansman. Pòt syèl la toujou louvri pou tout moun ki vin jwenn Kris avèk yon kè sensè. Pa kite bèl opòtinite sa pase. Vini jwenn li jodi a menm, paske nan li gen padon, lapè, espwa, ak lavi etènèl. Pran desizyon sa a jodi a menm. Ou p ap janm regrèt paske ou te mache avèk li. Bondye ap tann ou avèk anpil lanmou. Si ou te renmen videyo a, pa bliye pataje, like, epi kite yon kòmantè.